Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. Hey! Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Bacha Double ankò yon fwa. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou k ap fè nou plezi, yon nouvo metòd kòman pou pirate WhatsApp an 2020. Metòd sa se yon metòd trè senp. Moun nan p ap janm konn anyen, ou wè nimewo la ap ekri, ou jwenn tout mesaj ou yo nèt, moun nan p ap janm konn anyen, telefòn moun nan pa bezwen nan men w, moun nan te mèt nan nenpòt peyi kote l ye a, ou kapab pirate WhatsApp li alèz. Nouvo metòd, nouvo metòd. Ok. Avan nou kòmanse m ap di ou menm mèsi anpil k ap gade videyo sa, e ou menm ki gentan abòne mèsi anpil, e ou menm ki poko abòne tou mèsi anpil paske ou pral abòne la kounya. Ann pran ti poz pou abòne. Bring! Mèsi paske ou gentan abòne, ou peze ti klòch de notifikasyon an. Ok, nou pati. Ou prale sou Google. Ok, ou prale sou Google, w ap ekri Wazak. Wazak. Men li. Epi ou klike sou premye a. Wazak WhatsApp Hack. Ok, l ap mache. Li pral moute la. Li pral moute. Ok, epi ou menm ou desann li la. Ou desann, ou desann, ou desann. Epi ou ale nan Open Wazak WhatsApp Hacker. Ou klike sou li, baw. Men, ou klike sou li la. Baw. Epi yo mande w nimewo viktim nan. Nimewo viktim nan e nimewo moun w ap pirate a. Ou klike sou li, baw. Mwen menm m gon telefòn, se sou li m vle, se sou li m vle eseye l. M te fè l deja, m fè l, m wè l bon, e sa k fè m fò w mete 509 la si se Ayiti moun nan ye. M wè l bon, sa k fè m ap montre nou l la. E li trè bon, trè bon, trè bon, trè bon. Ou pran ni mesaj, ou kwoche ni mesaj, ni kontak. Epi ou klike sou hack. Ou wè la l ap mache. L ap analize, l ap analize, l ap analize. Ou wè la la, li gentan ap moute la. Tout sa yo e kontak moun nan, se mesaj moun nan l ap chèche la. San aplikasyon. Trè fasil, trè senp. Nouvo metòd 2020. Ou menm ki poko abòne, abòne kounya la, kite yon kòmantè rapid vit la, konprann, pou kapab ankouraje nou pou travay n ap fè a. Ou wè la, l ap mache toujou, l ap mache toujou. L ap mache la, ou konprann. Kite l fin mache nèt, paske si l pa fin mache nèt, li p ap ba ou rezilta. Men ni. Ou gentan konnen pirat ou ye, ou gentan konnen l ap pran ti tan, ou konprann sa m di w lan. Ou gentan konnen l ap pran ti tan. Tout sa la, ou wè l a 42 pousan la, e bagay la ap analize, l ap analize, ou konprann. Trè senp. L ap mache. L ap mache. 89 pousan. 90 pousan. L ap fly, l ap fly. 100 pousan. Ok, la e pou moute ankò. E pou ale nan download. Return her. M pa twò pale anglè, eskize mwen, m pa konn pale anglè. E w ale di w pa yon wobo. I am not a robot. La ou di w pa yon wobo. E malgre koneksyon entènèt mwen ti jan rapid la, mwen l ap pran ti tan pou l mache. M gon bon koneksyon entènèt la, men m pa konn sa k pase l la. Fè li l ap mache. Ok, ok. M pa vle videyo a twò long. Kòm nou gentan rive nan pwen sa a la, depi w wè l fin kwoche, ou wè si koneksyon entènèt ou pa twò bon, m pa vle videyo a long, ou konprann? M pa renmen fè videyo m yo long. Epi ou prale la. Ou prale la. Cliquez file compressé in zip file, ou ale nan download. Ou ale nan download epi tout enfòmasyon moun nan ap monte. Mèsi anpil ou menm ki t ap gade videyo sa. Mèsi anpil paske ou abòne. Mèsi anpil paske ou kòmante, paske ou like videyo a. W ap sipòte nou. E depi sa fin kwoche la ba w, epi w ale la nan download. Ou wè tout sa la, e gade l ap verifye pou l wè èske e depi fin kwoche, oubyen l gen dwa mande pou wè pou verifye yon pati ti imaj, w ap klike sou ti imaj yo. Gen anpil lòt kote k bay yo. M panse w ap ka fè l. Si w pa ka fè l tou, kite yon kòmantè, m ap fè rès bout videyo a pote pou ou. Ok, mèsi anpil a ou menm k ap gade videyo sa. M ale, a la.